Kite m avanse avè w, m ta byen la. E m pa prale twò lwen. La, kote w ap viv la, la. Pou jan gen yon nèg ki rayi nou. Mèt avanse. Pou jan gen dèzòm ki pa vle wè nou. San ke n pa fè anyen, why? À cause de la couleur de notre peau. Donk, akoz de koulè po nou, gon ekip moun ki pa vle wè nou. Yo pretann ke yo siperyè avè nou. Alòske l'homme est essentiellement égal. Nou kreye ak menm matyè. Koulè po pa ka fè moun siperyè moun, paske nou kreye ak menm matyè, nou gen san, nou gen chè. Si m pa benyen, w pa benyen, menm dega. Si m malad, ou malad, menm efè a. Koulè po pa bay gerizon. Alelouya. Koulè po pa anpeche dyab manje w. Koulè po pa anpeche dwòg fin ak pitit ou. Men Jezi pa gade koulè po. Le salut est offert à tous. Alelouya, legliz la. Jan kèk moun pa vle wè nou, ou wè jan y ap fè tout sa yo konnen pou yo mete n deyò sou tè sa a, alòske yon tè ke nou travay pou li tou, m ta renmen w konprann sa. Nou travay pou tè sa a tou. Kisa m di la, hein? Nou travay pou tè sa a. Èske gen moun la? Bon, sa, kisa m di la, hein? Tè sa a, nou travay sou li plis ke tout lòt nasyon. Gen moun la konprann sa m di la, hein? Tè sa k sot selebre 250tyèm anivèsè li a, fò yo konprann ke si yo t ap di lòt nasyon mèsi, men Ayisyen ta dwe gen yon pli gran remèsiman, paske lèzesklav de Sendomeng t al nan batay la tou pou yo te retire. Jodi a legliz la, yo bliye istwa pase yo. Jodi a yo bliye ke yo te esklav, yo te pa t gen libète. Se nou menm k al ede yo pran libète. Poutan, yo gen yon haine contre nous à cause de notre liberté en 1804. Yo gen yon haine. Legliz se kòmsi m ap di w ke Ayisyen se sèl nasyon ki pa gen pèsòn. Men sa Bondye fè nan pa gen pèsòn nou an, Bondye sisite des Esther ki pou al kote wa a. E legliz m garanti w, gon Estè, gon Madoche k pral kot wa a kanmenm. Legliz, si yo pa vle wè n konsa, men kote m vle rive a, swiv mwen byen, aplikasyon wi. Si yo pa vle wè nou, ke yo ba nou tout non. E legliz la, e non sèlman yo pa vle wè nou tou, men anpil fwa tou nou fè yo pa vle wè nou tou. Paske nou pa fè respè tèt nou. Lè m ap tande mezanmi, frè m ak sè m yo, lè m ap tande yon minis afè etranjè ki soti Ayiti, ki kanpe a l'ONU Rodrigue k ap pale de Ayiti, se kòmsi m ap mande de ki Ayiti l ap pale a. Paske, tande byen legliz la, tande byen Marcelo Ron Batiste, anbasadè amerikèn Nasyonzini an, li prezante yon tablo sonm de Ayiti. Li di Ayiti, ça ne va pas. Ayiti ensekirite. Anbasadè Etazini Nasyonzini an, li dekri Ayiti kòm se yon peyi k ap mouri, k ap soufri. E menm semèn sa a, Depatman Deta mete l nan website li, li bay yon nòt ofisyèl. Tande byen legliz la. Li di ke si w Ameriken bezwen al Ayiti, se fè testaman w. Kite DNA w bay fanmi w, doktè w, kite rezilta dan w. Paske pou yo ka idantifye w lè w mouri. Tande byen, sa di ke gouvènman ameriken an, li rekonèt Ayiti se yon jeng. Li rekonèt Ayiti, moun k ap viv, ki pa mouri, se moun ki gen men Bondye sou yo. Tande byen legliz la. Mèt avanse, avanse, avanse. Donk, li rekonèt sa. Epi legliz la, pou minis afè etranjè Ayiti kanpe, pou l kanpe Nasyonzini, pou l di ke nou fè gwo pwogrè nan sekirite Ayiti. Se kòmsi legliz la, m konprann sa k ap pase a legliz la. Leta peyi n nan konplo a. Leta peyi n nan salte a. Èske se lè bagay konsa fèt, fò gen des hommes de caractère. aktè ki kanpe, ki pou negosye. Paske petèt moun ki o pouvwa jodi a, c'est un soumis, se yon esklav, c'est un apatride. Se tout sa yo mande l li bay. Men nan sa w ap bay kounye a tou, men nasyon an an danje. Prè de 350 000 moun ki an peril, ki gen yon dekrè depòtasyon, ke yo di yo ka depòte. E 350 000 moun sa yo, se yo k bay manje Ayiti, se yo k peye lekòl Ayiti, se yo k peye kay Ayiti, se yo k ede fanmi yo, se yo k rann peyi a pa fin twò engouvènab. Olye w ta kanpe, w ta di, mesye, nou pa kapab depòte pèp la pou kanpe Nasyonzini, pou grenn dola, pou grenn viza, pou flatè, pou di peyi a sa va. Sa, cette femme-là, èske li pa t sou dwòg lè l t ap pale a? Èske l a la hauteur de pòs li? Gen de fwa legliz lan, pozisyon fè nou inyoran, pozisyon fè nou mechan, pozisyon fè nou kriyèl, pozisyon fè nou bliye frè nou. Kèlkeswa kote w ta ye a, nou se Ayisyen, n ap rete Ayisyen, n ap mouri Ayisyen. Madanm nan kanpe, l di, nou pral fè eleksyon. E kòmsi l di, depi 10 an peyi ap kont kriz sa a, depi 5 an, se premye fwa gon gouvènman k ap fè pwogrè konsa. E m ta renmen mande gouvènman sa a, pandan 20 mwa a, ki pwogrè l fè? Plis ke 1 milyon 400 moun pèdi kay, kite kay yo, bandi mete yo deyò, pa gon teritwa pèdi ki restore, ki pwogrè gouvènman an fè? Manje vin pi chè, plis ke 3 milyon moun ap viktim de kriz alimantè, pou w ap di m ou fè pwogrè. Nan kisa w fè pwogrè a? Nan vòlò. Pwogrè nan negosye ak gang. Pwogrè nan tolere gang. Pwogrè nan touye Ayisyen. Pwogrè nan imilye Ayisyen. Se gouvènman k ap dirije Ayiti a, li reprezante la honte des Haïtiens. M ap di ak gouvènman sa, vous n'êtes rien que la honte. Ou pa reprezante rien que la honte. Ou pa Ayisyen, ou fè nou wont. Legliz, jan y ap kouri dèyè n la, malere tounen lakay ou. Pou mete n deyò, pou yon ti peyi ke nenpòt lè yo ka mouri, yo kite l tou. Se senatè mouri. Hello, minis mouri, sekretè deta mouri, tout moun mouri. Pou si pou ti peyi sa, yo di k paradi, peyi k paradi, ou fè 30 an w ap travay, ou pa menm gen 10 000 dola labank. Peyi paradi. Bon, si pou ti peyi sa yo vle kite nou konsa, mete nou deyò. Bon, e si syèl la? Ke Bondye a, oh, se la m vle wi. Si pou Etazini y ap imilye n konsa, si pou Sendomeng y ap maltrete n konsa, si pou Bayamas y ap maltrete l, e si syèl la se yo ki te gen kle syèl la? Mais gloire soit rendue à Dieu. Nous sommes sauvés par grâce, par le moyen de la foi. Si sali a te depann dèzòm, se Donald Trump ki t ap sove, se Elon Musk ki t ap sove, se Bezos ki t ap sove, se Google ki t ap sove, e lòt blan te ka sove, men Ayisyen pa t ap sove. Men alelouya, mais il est venu chez les siens, les siens ne l'ont point reçu. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, qui croient en son nom, elle a donné, ki sa ye, le pouvoir de devenir, kote pitit Bondye a sè la, kote sali pa depann de Amerika. Si se Amerika ki te bay sali, ah, pa t ap gen moun sove. Men erezman, le salut vient de Jésus Nazareth.